Mezanmi, kòman nou ye? Jodi a m pote yon ti kal videyo pou nou. Se kisa l ye? Se yon konsèy. Jis avan n kòmanse ti kal videyo sa, m ap salye tout moun ki deja abòne avèk chanèl la. E m ap di yo tout mèsi pou sipò yo. San yo menm, nou pa t ap ka rive la. E n ap di ou menm tou mèsi ki pral fè pati fanmi an. E konsèy la se kisa l ye? Granmoun yo toujou di w konsa ke tout sa k rive li gen yon rezon. Men sa a pou mwen li pa gen okenn rezon. Non sèlman sa li gen yon li pote yon leson. Kisa l ye? Se bagay ki rive Evelyne Sincère. Èske w konnen ke sa ki rive Evelyne nan li se yon leson pou mwen avè w? Ki leson li ye? Leson an se ke pou mwen menm avè w sispann ale sou rezo sosyo, ale branche ou non rantre nan konvèsasyon fon avèk moun nou pa konnen. M pa konnen èske w te konnen l. Si w pa t konnen l, mwen wè l, mwen panse avè l, mwen pote l pou ou. Paske si Evelyne Sincère, si jeneral Kiki Joseph se te moun nan zòn li oubyen l te konnen l fen e byen, tout moun lakay li konnen yo te renmen, ou panse li t ap fè yon bagay konsa? M pa kwè. Rezon k fè l pa t ap fè l paske lè yo te bay misye premye apèl lan, li te di ke l pa konn moun konsa. E li etone paske yo mete se foto l yo mete avèk Evelyne Sincère. La l te nega ke l pa t konnen. Èske w panse si se te yon moun lakay li, nan zòn lakay li, li konnen fen e byen, yo te fè rankont, yo te konn ap pale, pandan swa l ap sot lekòl, ti elèv zanmi l yo te konn wè, ou non l te konn mennen l lakay li, tout fanmi l te konnen. Ou panse l t ap fè yon bagay konsa? Repons pa m se non. Paske l pa t ap gen okenn mwayen a nega. Ok? Li pa t ap gen mwayen pou l nega anyen. Paske si tout fanmi l te konnen, lè l sot lakay li, li t ap prale, li t ap di l prale, men kote l prale. Yo t ap tou konnen men ki kote yo pral chèche l. E nenpòt jan avan yo te tiye l la, yo te oblije jwenn li kanmenm. Ok? Avan Kiki Joseph te tiye l lan, yo te oblije jwenn li kanmenm. Alò sa se sa ki nan lide pa m, se sa m wè mwen menm. Se pou rezon k mwen menm ki fè mwen menm m ap di w, kèlkeswa moun w ap annafè apati de jounen jodi an, eseye konn kiyès li ye. Konn kiyès li ye, e non sèlman sa, mete kèk fanmi oubyen zanmi okouran de ak kiyès ou annafè. Mwen deplase, mwen gen laj pou m renmen. Ok, mwen ale ka mennaj mwen, men ki kote li rete, men ki kote mwen ale. Li fè lè pou nou sispann lè n ap fè yon bagay pou n fè l an kachèt. Ok, li fè lè pou n sispann lè n ap fè yon bagay pou n fè l an kachèt paske li gen dwa pote yon rezilta nou menm nou pa t panse. Menm jan Evelyne Sincère pa t panse sa ta pral rive l lan. Aktyèlman ki kote l ye? Li mouri. Kiki Joseph ki kote l ye? Li nan prizon. Pa gen anyen k di misye p ap lage, lè l lage l ap ret vivan kanmenm. Ok, lè l lage, si se lage l lage, l ap ret vivan kanmenm. De tout fason, mwen p ap di men kisa pou yo te dwa fè avè l, se pa dwa m. E m p ap di men kisa m panse yo te dwe fè avè l. Mwen jis pote yon ti konsèy ke apati de sa k pase a, men kòman nou menm nou ka kòmanse viv lavi pa nou. Men kòman nou ta dwe kondi vi pa nou pou nou di ok, mwen pral viv yon vi, ok, mwen gen yon moun, tout moun dwe konnen men kiyès ki nan vi m. Lè m deplase m al lakay li oubyen li vin lakay mwen, tout moun ka ba l, li gen lwa pou l antre lakay mwen, li gen lalwa antre lakay mwen, m gen lalwa al lakay li. La a li menm, gen yon seri de betiz l ap wont fè l anvè mwen menm. Paske l konnen l ap gen moun k ap fè rele pale. Ok? Li konnen l ap gen moun k ap fè rele pale, k ap di konsa ke entèl te vin lakay ou, li te di m se lakay ou li te vini, ban mwen l. Oubyen yo gade yo pa wè l, yo konn kiyès y ap rele, yo konn ki kote yo pral chèche l. Kidonk, mwen menm, se sa mwen menm mwen wè. M parèt sou dosye a ta. Se pandan l on ti jan prèske 3 ka frèt la, m vini avè l mwen menm pou m ka pote konsèy pa m nan. E mwen di nou deja, yo di tout sa t fèt gen yon rezon. Mwen menm, pou mwen menm, sa se yon leson l ye. Leson sa a, m ta renmen l, jan l frape m nan, li frape w, li frape kèlkeswa moun k ap gade videyo. Si ti videyo a te enterese w, pataje l pou ka fè yon lòt moun wè l ki ka aprann panse nan sans mwen panse l la. Epi ba l yon like pou nou, pote yon kòmantè pou nou silvouplè. Ou ta di nou ki videyo ou ta renmen nou pote pou ou. Mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo a e n ap remèsye w paske ou te kòmante l e ou te like li.